Ayayay, ay, ay. se sel moun djenan siel la al espri zan set yo ki ka soven. Se vre, madame Dominique Dupuis, getan kite peyi da iti, li nan Washington. El anonsen de joul pral pase nan peyi si la, les Etats-Unis d'Amerik. Lap diskite ansama vek diaspora ak ampil lot otorite sou kesyon deportasyon haitien par la Republik Dominikene. Men demache sa yo poko un zong devan plan yo ap maniga se Soudon. Pou kalite komplo kap mare Soudonou, fon leve bonè. Se pa lè pou nou eten ap gade, men se lè pou nou pase a l'aksyon. Se pa lè pou nou ap fè komplo, youn sou lot, men se lè pou nou mette tèt nou ansam, pou nou kombat sa ka prepare pou nou. Men chè akou patriyot, tradem biye, selon denye rapor yo, sou chak 40 dominikè, gen youn ki gen sida. Tade mbyen sa mbra l'eksplike ou la, paske gon proverb kreol ki di, kon plon pi red pa se wanga, me gon lot ki di, deyemon gemon. De L'on moun panse l pralantrave ou li pral pralantpijaj, ebyen gon jan ou pa se soli, mem li mem li etone pep aisyen, paske telman plan pa la, li te sur. Jounen jwa dyan ap asiste ak deportasyon aisyen, par la Republik Dominikène, et mesdames, mademoiselles et messieurs sautitoua, so pou l'ouvri 10, da, 10 octobre pardon, 2024, yon getan deporte yon total de 11.177 haisyen. Ti moun, jen gason, gran moun, jen fom. Tout kat e gouz. Pe pa haisyen, ki te m ekspliko model komplo kap mani gansesou do ou. Se vre, la plupa aisyen kap viv an Republik Dominiken, yo ilegal, pa gemanti nan sa. E non salman sa tou, freze, sa so bieneme, yo kreye kondisyon, gouvernman kreye kondisyon pou fe moun yo ilegal. E kou nyala, pa ge wout pa bwa, fok ou rentre la kayo. An pi la isye, mem si viza te tet neg, yo toujou kreyye mwaye pou yo ge viza. Mem si chak mwa fwa le sou fonciye pou al cheke, yo toujou kreyye ti tan pou fe sa. Paske yo konen sityasyon peyi da iti, li pa fasil. Me, gonja ou debake kay moun yo, Gonjou vin fè pil kay moun yo, gonjou nap multipliye kay moun yo. Yo di ket, moun sa yo defwa yo kon leve gon sel fos, gon sel enerji. Yo ap degaje, yo ka leve mante, yo preboute pa nou ananmen nou, monshe, anmete moun sa yo kampi louen. Mèdam matmozèl zè mèsyè, sa ka pase la, se dirijan nou yo ki responsab, Men nou menm tou nou responsab pou ki sa paske nou rete nap gade chef nou yo ki pa fe anye pou amelyore kondisyon la vi nou. Yo ap remase la ajan nan peyi da Iti, yo ap pral konstuibel kay an Republik Dominiken. La ajan yo vole nan kes l'Etat, se pa nan gang yo al investil se domen. Se kontribuye yo al kontribuye nan devlope la Republik Dominiken. E majorite nan moun sa ofreze sebyen eme, souple, yo gen lini ansam avek gang nan peyi da iti, sa ve di, zam akbal soti an Republik Dominiken, rentre nan peyi da iti pou vin multipliye ensekirite ya, la jan ap soti nan kes leta nan peyi da iti pou al konstwi bel bagay an Republik Dominiken, kompran zeya. Me, Tout sa wè kap fèt la, mpa ka akuse la Dominike non. Premier moun pou mbay responsable la, se le Zayisyen. Paske mpa jwen de Dominike kap kreaze peyo pou yo al investi nou lot peyi padan ke zam akbal ap soti nan peyi sa, vin gangsterize la kayo. Yo. yo page sentimen sa. Me chè a kompatriot, Aisyen yo ap depote yo sonje yo kembe piyes si yo. Sonje yo kembe piyes aisyen sa yo. E nou solman sa tou, yo pren anpoint yo. Gwoman te kaprive. Si depi jounen jodi an pa prebagay la trez o serye. Po kontrole tout sa kaprentre. Soti sou ti bebe rive sou moun ki pi gran. Yo ap depote yo. Yo se de Zayisyen, fok nou resevo a yo. Pa gen dout nan sa. Men men chèl kompatriot, tan dem biye sa map eksplikou la la. Si nou pa leve bonè, si pa gen de desisyon ki pran jounen jodi ya, apre deux an, pou pipiti. Apre deux an, ma predi sa ankon, pou pipiti. Sonje, make sa. nan mò mò m ap pale ansanm avèk ou la. Yo pral di, yo pral soti de rapo, aske yo gen anpwit yo gen identite yon paket haisyen. Yo pral fe konen, nan karaib la, haisyen se noumbe won nan maladi si la. Sam djou la met makel an kote. Met makel ou pe pa haisyen? Pou ki sa m di ou sa? Nan chou pase yo, te gen rapor ki soti sou kantite moun ki gesida an Republik Dominiken. E yo te prezante tou kantite aisyen ki gesida an Republik Dominiken. Yo gen tandiket sin ki te 2025 rive nap genyen yon total de 1 milyon moun ki fe maladi ya. En en, fon fon jan pou n debarase peyi ya. Kantite Aisyen sa yo ki efekte, fon pimpe yo nan peyi da iti. E me chak ou batriyot rapple yo, nan peryot konstriksyon kanal la. E ou kon sak fe nou pral viktim? Paske nou konon pi trwap, Paske nou visye tou ap, an pil moun pral viktim. Paske pa goun peyi sou la te beni. An pran pa ekzamp, Meksik a les Etats-Unis, ou bie les Etats-Unis a Kanada. Pou 27 pochet san, yo alen nan laboratoa ansama kyo. Yo jwen la de hepatite B ansama vek maladi sida. pou pa ge gro desisyon ki pren kont peyi sa, kont san sa soti ya, pou dokter sa ki ta prel resevo a san sa, ki ta prel furel nan vena isyen, bon diyo papa, pou lek kont sal patan bakod, patap gen betiz nan sa. Che la vi sa ou, sa mwen kap vin pou nou. Gon maten ge pou rive wè peyi ya ge 12 milyon abitan, yo ge pou yo di ge 10 milyon abitan, Ge di milyon haisyen ge maladi si da. E ki eskap dil, peyi ki kol ansama avon la. Le sa, ou pral dim sou ki pi ou pral dansè, ki disposition pral pran, paske, e, li getan genyen tout donè sitwayen ou yo. De, si da soti an Republik Dominikane vif nan san fransè sa bienemè, pou rentren an peyi d'Haïti, de a soti nan san, nou tout wèl, nou tout wèl, 27 pochet san, jiska jounen jodi ya, responsable la santè, nan departement nan despak a bay eksplikasyon, nou pral mouri pe pa isye. Se pa ma di chan ma bay. Ni tou se pa remèm remèm le a isye ap soufri. Men se paske mwen nou ignoran, Se paske mwen lese alet wap, se paske mwen chak aksyon ki pase, chak bagay mal ki fet nou di, la vi kontinu. Epi nou la. 27 pochet san sa, freze se, ou konan konbye san tapre almiltibliye, sa ve di misyon an la. E moun sa kalachte san, moun sa yon tap voye san baliya, son dokte ayisyen liye, ki sak pase ki fel poko an bakod. pou l bay rezon ki fel devoye chèche san sa. Nan ki laboratoal sot si, la bay tout eksplikasyon poske gen yon paket e formasyon ki sou chak sa chèpe bayisyen. Nou pa kadzi nou pa koun ki kote l tap rale, li tap djan san tre nan pe ya kon sa, nou l opital li tap rale kanmem. A ah, wii. Nou l opital li tap rale. Se nan ven haisyen ou tap pral furel. Lò malade ou l'opital. E pi ou bezwen san, yo borsan, pa vre? Ou soti l'opital la ou geri. Apre de twa semen, ou eti chevo koman sap siwo. Apre kek jou ou ap poupou. Ou pa kakembe poupou, se froup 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 tan san tan ou nan toalet. Apre kek ten ou ou pa ket bouton ap pete sou ou. Apre kek tan wè bouch ou goun jol ap fèt bouch lap dekale. Ou apre toune l'hôpital epi ou goun la fyev ki pa jèm tombe chak swa ou gen frison. Lò toune l'hôpital la, yo fèt test san pou yo di, hm. yo komanse ba on seri de gwo bat pè dikaman pou alpè. Ou sispek, sak pase. Ebi yo di yo pral vò ou fèt test. Dokte agè tan wè. Ebi lè yo remè tou papia wè gwo pozitif ou la dan. E imajin nou ou te gen bou boutou ansan mak ou, ou te ap fè tout ti si bagay ou, flesh kon. Koun ya, ou ale l'opital la, yo bote ti papye ya, <gibayla> ou ge bae la. Ou ni ya diskisyon pète nan relasyon, diskisyon pète nan fwae ya. Se ou k bon mre li se pa mre, se ou, se ou menm kap mache fese si, mache fese la, se ou menm ki gen tel, kounya nou youn si spek lote relasyon kaze men nou tou de gen maladi ya. Pa vre? E poutan, ki kote nou pran li se nan l'opital la, se nan san yo te ba ou a. E le kounya la ou pran maladi sa, lo vi n konsyans se nan san, si tout fwa pa di chan mal nan relasyon ansan ma vek moun, e gede moun ki kon gen maladi ya, yo al nan relasyon yo pa pran. Li pa ba bay lot li tou nou? Demi bay yon kontak san, nou kon koman bagay yoy pe pa yisi. Ebi kounya la, me chèr kompatriyot. Moun nan pral di ket sesam te pran l'opital la, se nan l'opital la ou bomren. Le gen plizye moun ki te pase l'opital sa. Pral temwanyè di, mge maladi, mge maladi, mge maladi, mge... Li pral pran plizyot. avan ke yo dekouvri freze sa so bieneme, se tel maladi yo geye, e gade ki kantite moun yo kwaze, a kantite moun yo kouche, fom kou gaso, e bi sotande a jemnap miltipliye sou teritoar. De fwa, bon diye telman montre la moun klep ou aisyen, me yo refize kompran. Si 27 pochet san soti nou lot peyi chajak maladi, pase rentre la kayo, Faut comprenne, chaque livre manger qui passe rentrer, qui quantité maladie ou a consommé, qui quantité poison ou a prenant manger là bas ou poison mal pour mourir, Kounia la y a choix pour que y a où le vivre, pour capable faire effet pi rapide. Si mange yop ba oua fraise so bien aimé le conseil sa yopwe, eh eh, kounya le pou so après trois ans, ki sa yopral di. Et jodi a sa ki triste, sa ki grave, façon yop depote haïtien, façon yop kebe haïtien, yop kapike yo, mèm konne ki moun yoye. Ege plusieurs moun fraise so bien aime, ki te retenon seri de zon, Ajan imigrasyon an Republik Dominiken viole, geye yo pike, le o vi ni yo pa santi yo biyo al lopital, se le sa yo pral kone, se si dayo bayo kariman. Me moun sa yo yo ap depote faso yo kimbe yo, faso yo maltrete yo, faso yo frape yo, yo ka pike, yo ka bayo si dayo pa kone. Mais quand il y là, les gens qui ont dans le pays d'Haïti, nous pas aucun plan campé, nous pas pris un qui te préparé, pas vrai. Moun gens vini. nous te faire des tests pour eux, c'est extrêmement important. Oui, ils dans une situation difficile, mais moun gens yo, sont ont pris entrez-vous quatre coins frontières, nous avons arrangé, nous avons mis une clinique camper. Les gens nous fait un examen pour eux. Nou mette yo nou espas pou n kreye mwayen pou bayo papye. Paske yo vini san papye. Gran moun yo bayo kat identite, refe akte de nesans pou yo. Ti moun yo tou mem jan. Ou bayo dokumen, e pou mette de dokte ansan avèk de zè firmyen nan espas la,

Ou mete yo nou espas pou kapab konen ki eta sante yo ye. E non solman sa tou pou fe dokuman pou yo. E koun ya la apre les examen ou konen men ki kantite ki gen ti baye la, sa yo pa genyen, ebyen moun ki genyen la ou kreyen mwayen pou ke moun sa kapap suiv tretman pou l toujou pran medikaman, ou asyre ou tou pou toujou genyen medikaman pou ke yo kapap bali. Paske jounen jodi ya gede moun kap viv ansama vek virus la nan sa yo, me par rapport ansama vek medikaman ke yo apren, yo pa kapat a jel bayon lote. men le yo ap rentre nan peyi ya, pa ge pias moun ki pou resevwa yo, pa ge pias moun ki pou fe tes pou yo, pa ge pias moun ki pou akopanyo jos lage sou teritwa, se miltiplye, el pral miltiplye, e apre 3 an metra le kreyon make, se revide yo sa, si nou pa aji, joun e jodi ya men, yo pral di yo, nan Amerike la, spesyalman nan Karaib la, peyi da iti se espas ki ge plisi da, Rale kreyon maki. Se pa ma di chan ma bay me, prese sya bien eme. Se ba oum vin ba ou nouvel la. Pou kon ki sa wap fe, ki disposition, ki desisyon ap pran. Fon kon sa wap fe, E fok ke moun ki tap travesse ansama vek 27 pochet san bay rezultat. Nou pa ka fon peyi konsati, mesye. Nepot moun chwazi rentra, nepot malpropte sou teritwa. Senan san moun li prale. Senan bouch moun li prale. Nepot bagay lan nou jos di, ki teme le moun dam. Ki teme le moun dam, ou ki tel pase. Ou jos feti kob pa ou la, ou ki tel pase. Me fok kon ne... Direk ou indirek bagay la prive sou? Le ou men mou se responsable la santena departement? E pou ki te vin set pochet san? Ou pa mette moun sa an bakot? Ou e ou kebe san, mou pa mette nan bakot? Esko konen ki kantite li getan resevoa? Ki kantite moun li getan injekte san sa andol?

Se sel peyi da iti, jounen jodi ya, medan matmwazelze mensyo, kwa metan donen gede peyi mba vizite, men nan Amerik di sud Amerik di nan Amerik sentral, se sel peyi da iti goun seri de aksyon, pe pa isyen jos rete kampeyo ap gade lot peyi pa ta pran, lot nasyon pa ta pran. Li pa fe sens. Vin set pochet san, san se pon ti bagay ki piti. Sa ka pa brive san sa a freze se. Yon sel pochet yo al multipli yel, nan e pot san lot pochet. E imediatman l melanje si dak augmente, e bi yo puse nou, yo puse nou, yo puse nou. Semen sa yo baye 300, lot semen yo baye 300, apre lot semen yo baye 300 anko. E divers organizasyon kap sotira pa fokounen, to si dak vin augmente nan peyi da iti, a koz violans gang yo. Moun ap kuri monte desen, moun gran gou, moun malade ap kwaze, epi kounya la goun peyi li menm ki kole ansam avan, mette ansam avek dirijan visye, yop puso san, yop bo san ki gen sida, yop puso li, yop kontamino, yop multiply lakayou, epi bago ken desisyon ki pran. Menm kont dokter sa nan peyi da iti, kont responsable opital sa, kont esan tabrali, ale vwa. kont peyi ki vo el la. Kelke swa peyi sou la ten, ou chwazi ap miltipliye maladi la den, mba kache di ou. Genye gwo desisyon kapap pren kont peyi si la. Menan peyi da iti n'aksepte tout bagay, nou pre tout bagay, nou bwe tout bagay. Ebi ou mètre te tanou. Si nou pa kaleje nou, si nou pa leve pie nou jounen jodi ya, apre 3 an, 3 an trop, apre 2 an pe pa yi sen son jem de dou sa. Yo pral dou an Haiti se kote gepli si da. Me espere ke moun sa yo yo ap depote yo. Yo pran yo, yo mete yo nan espas pou pemet 1 yo ge 4 identite. Se pa diskriminasyon ap fe. Non. Se pa de kesyon moun ki malade pou nou mete yo nan ti kwen. En, en. Me gon fason pou nou jere bagay yo. Gon fason, gon teknik, ge plan pou nou genye. pou sa yo pral, di nou an pou nou getan preparè, pou nou devye plan anpe pa isyen. Ou fet test pou moun yo, sa gen, sa pa gen, moun ki gen, ya, ebye, ou akompanyel, ou bali medikaman, ou toujou fè formasyon pou yo, jan sa fèt nan lot peyi, pou ke, freze se -sé bien eme, yo toujou kontinye pran medikaman, menm si yo tal fon ti pa chat, san proteje tet yo, yo pap kapab bat agil. Men sin ki te yo apren tre konsa, Juska prezan goun vie prezidan pou petrel nan teton pey, alo, pa prezidan nou nan kon. Alo, se li menm ki chef kanmen, yon le ou chef kanmen. Juska prezan l poko kapren yon desisyon kler, frazi se vye nini, i ba kapap. E, defwa, l wè yon kite san, yon ap pase konsa rentren nan peyi da iti chajak maladi ya. Se paske moun ki otorite akone l elma la deba nan l opital la l wale nan. Se jost travese la travese fonti ya. Lo a jan de aksyon sa yo ap pase ou a dirijen ou pa di woy nan peyi da iti frezi se bien emi. Se pou montre ou koman yo sou sou. Se bon diye ka pou frije nou fen komprenke moun sa yo. Yo pa moun ki di pou dirije nou. Nou pa ka kontinye ansama vek yo fon bayan le so. Yo pa pral nan oken l'opital nan peyi da iti pou yo pa pransida yo ap pransi jast travese yo al se domen. E pou jan yo bay la Republik Dominiken bon servis. Yo ap rezerve bon ti servis pou yo tou. yo pa bay yo piki ki genye mouve bagay la de, yo pa pike yo, yo pa bay yo maladi, pou yo ka toujou kontinye vive, wè sa mdou la, pou yo vin nan peyi da iti, epi yo chef, men se de esklav la kou, se de chimpanzè, se de boukliye sistem, se de tchoul, se de jipopo la republik dominikèn yo yi, anyway. epi nou mèm nap soufri, nap mouran, ba tout kalite maladi, pi yes moun pa kakampe defan, son jèm de pale ou, jan povep kreol la di, pi bonè, se kram matè.